Byenvini nan entèvansyon nou sou kreyòl ayisyen an. E nan entèvansyon pase a, entèvansyon nimewo 1 an, nou te fè istorik lang kreyòl la ak orijin li. E jounen jodi an, nou vle pale sou konsekans ak enpak de lang etranje lè yo rankontre e sa kreye. Lè de lang etranje rankontre, kwazman yo pa rete san pwovoke yon konsekans, yon sòt enplikasyon oswa enpak lengwistik. Nan sans sila a, rankont lang kreyòl la ak lang espanyòl yo, lang franse yo, pa egzanp, okazyone yon efè gramatikal byen espesifik. Tankou sa ye pou tout rankont de lang etranje, kwazman lengwistik sa a ofri posibilite pou genyen twa fenomèn lengwistik ki pwodui. E fenomèn sila yo se akomodasyon lengwistik, asimilasyon lengwistik, entèmedyasyon lengwistik. Ann gade kisa akomodasyon lengwistik la ye. Akomodasyon lengwistik se fenomèn pa li menm, etranje a mobilize yon jèfò pou li adapte li ak lang pèp okipe a. Pa mwayen akomodasyon lengwistik la, pèp okipan an neglije lang pa li a nan entansyon espesifik pou li aprann pale lang nasyon okipe a. Bò kote pa li, asimilasyon lengwistik la, se yon fenomèn lengwistik ak gramatikal, pa li menm, pèp okipe a fè tèt li sanble ak pèp okipan an. Nan aranjman pa li, lengwistikman, pou li pa kite se etranje okipan an sèlman k ap eksplwate lang li a, men li menm tou, sezi okazyon an pou eksplwate lang nasyon okipan an. Nan sans sa a, nou kapab konsidere asimilasyon lengwistik la kòm yon fenomèn opoze oswa kontrè ak akomodasyon lengwistik la. Deklanchman ak evolisyon asimilasyon lengwistik la ofri privilèj ak pèp okipe a pou li bliye momantaneman lang matènèl li a pou li aprann pale lang pèp okipan an. Konsa, nan goumen pou youn pale lang lòt, yon kokennchenn batay lengwistik eklate. Lit ak konba lengwistik sila a debouche sou yon twazyèm fenomèn ki pote non entèmedyasyon lengwistik. Answit, asimilasyon lengwistik la pwovoke yon batay lengwistik ki karakterize pa yon rezistans. Selon li menm, youn nan lang yo pa vle pliye bay lòt ak fasilite. Nan redi redi ant lang yo, yon lang tou nèf bay tèt li nesans, lang tou nèf sila a pote non lang entèmedyè. Sou baz sa a, lang kreyòl la pa rapò ak lang etranje yo, okipan yo, lang espanyòl yo, franse yo, esklav afriken yo, angle yo, se yon lang entèmedyè. E zanmi nou yo, nou t ap prezante pwoblematik lè de lang rankontre nan entèvansyon sa a, nou t ap pale sitou de akomodasyon lengwistik, asimilasyon lengwistik, entèmedyasyon lengwistik.